Lanmou prè kè lwen. Lanmou prè kè lwen, se yon dram amoureux ki dekouvri reyalite douloure de relasyon ki san fondasyon. Rose, yon jèn fi sensè ak fidèl, ap viv ak kè plen lanmou pou Scott depi anviwon 5 lane. Pou li, se yon relasyon reyèl ak avni. Men, verite a pi brital pase rèv li yo. Scott pa janm konsidere l kòm patnè. Li jis itilize l pou satisfaksyon seksyèl li. Chak manyen, chak mo dous, se te manti. Rose ap viv nan ilizyon pandan kè l ap kraze an silans. Sou lòt bò, Thomas, yon gason senp e devwe, ap swiv Sabine tankou lonbraj li. Depi 5 lane, li ap eseye touche kè li ak pasyans, atansyon, epi ak jantiyès. Finalman, Sabine aksepte relasyon an, men se pa lanmou ki motive li. Se avantaj li ka jwenn bò kote Thomas ki enterese l: sekirite, ti konvenyans, ak estabilite. An reyalite, Sabine gen kè l mare l ak Richecard, yon gason ki frèt, kalkile, men ki gen anpil cham. Iwoni an, Richecard pa renmen Sabine menm. Li ap sèvi ak li kòm mwayen pou l ka jwenn fanm li vle a, ak yon lòt fanm ki pa konnen anyen sou sa k ap pase a. Twa fanm, twa gason, sis kè, men se yon sèl lanmou ki vrèman onèt. Fim nan mete aksan sou jan lanmou ka twonpe, jan moun ka viv prè fizikman men lwen emosyonèlman, e jan trayi ka kraze lespwa moun ki pi inosan yo.